Malgre m konnen m pran lòt fi sou ou, men kè m pa t janm dezire yon lòt ke se te ou menm. Jan m te pwomèt ou an, m ap toujou akonpaye w cheri. Say no more, baby. Ou pa ka konnen kòman m santi m alèz pandan m ansanm avè w la menm. Angie! Oh my God. Oh. Oh, poukisa mesye sa frape m konsa? Leila? Angie? Gade l. Kòman w ye? Sa k regle menm? E pa mwen Leila, dat m pa wè w. A pa nou nou la? A pa w gen flè nan men w Angie? Non, mwen t ap pase la nan zòn nan la m wè l. M pwofite rale l m wè l santi bon. Bon se te pou Ketty w t ap pote l wi. Paske m te byen bezwen w wi. Pale avè m. Angie, sa w fè a Ketty menm? E li t met tèt li nan kote l ye a la? Kòman e li t met tèt li nan kote l ye a? Angie, si w ta wè ki eta Ketty, li vin tounen yon kreyon. Bon, m met flè sa la Leila. Kite m di w yon bagay. Mwen ak Ketty, nou renmen lontan. E Ketty ka di w sa tou. Lanmou sa m goumen ladan anpil, anpil, anpil. Men m pa merite sa Ketty fè m yo menm ditou ditou. M pa konprann sa. E pa on jou l te gen ansanm avè w non Angie. Men tout stipidite l t ap fè a, se on segond li te gen ansanm avè m. Tout moun fè erè. Kiyès ki pa fè erè? M dakò tout moun fè erè, men gen erè ki pa padone. Ki erè ki pa padone? Erè Ketty an, jan w di l lan. Ok. Ok, li rekonèt erè li. Bon, m ka di w Leila. Please Angie, please. Se nan moman sa Ketty plis bezwen w. Pale avèk li Angie. Ok, ou bezwen l fè l sou kont ou? Leila, m pa ka ba w manti. Ou zanmi m lontan. Mwen ak Ketty nou pa ka ansanm ankò. Sa k fè sa? Paske m gentan ranplase l. Ban m fè ban m fè kòmsi m pa tande sa w di a. Pawòl la antre la, l soti la. Ban m fè kòmsi m pa tande. Ebyen si l soti la, li antre la, ebyen kenbe l, mete men w nan zòrèy ou kenbe l. Non, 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 non. Angie, Ketty bezwen w. Ou gen dwa pi fò pase li. Ou gen dwa gen plis matirite pase li. Ok, pandan l kite emosyon pote l ale epitou pou l fè tout stipidite sa yo. Men se ou gason Angie. Ok Leila, ok pran nimewo telefòn mwen Leila, na diskite bagay sa, ou gate sanm nan moman an la, depi w pale m, depi yon moun pale m de Ketty kounya la ou gate sanm, pran nimewo m Leila. Pran nimewo m na pale de sa, na pale de sa, pa pale m de bagay Ketty, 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 ay bouye tèt mwen ah. Non, met nimewo lan. Ou ap di m gate san, ou gate sanm plis wi. Men, si w vle wa rele m Leila. Non. Wa rele m, wa rele m, ou gate sanm. Gad on bagay moun pa mal pou yo chanje. Jan yo te konn ap fè je moun kouri dlo nan high school. Ketty, sa w fè la? Mwen la, mwen kounye a manje. Sa w fè la, w fè manje? Non, de ti grenn asyèt m t ap lave nan senk lan. Oh, se manje w ap fè. M ap fè yon ti ji m lage nan lestomak mwen nan. A ou pa di mwen, pou mwen ba yo menm. Ah papi, tout sa m eseye, anyen pa mache. M al lakay Angie, frape pòt, li pa ouvè, ni tou l pa pran apèl mwen yo. So m pa konn sa pou m fè ankò papi. Wi, li pa lakay li pa ouvè pòt, li pa pran apèl pou ou? Non. Oh, apa sa m te la. An, sèl konsèy m te ka ba ou, se kontinye, kontinye rele l, ok? Se kontinye rele l, ou pa vle dekouraje. Se bagay m kapab di w, m pa vle pou w fè figi w fennen jan jan fennen an konsa, ou pa vle fè figi w fennen konsa. M te di w konsa, se mete fanm sou ou. Ofiramezi pou Angie ap renmen w, l ap anvi pale avèk ou, ok? Vin, vin, vin nou pale devan, vin devan. Kite sa, w ap fè sa pita, vin devan, ok? Yeah Kety, m ka konprann sa. Se jèn fi ou ye m konprann ou santi w santi w jennen ou vin santi w imilye. Men pa bliye se renmen w te renmen avè l ok. Ok, li ka li ka ap fè sa paske se yon tès l ap fè sou ou, ou pa janm konnen. Men m swete ou rele l ou pale avèk li toujou. Alafen ou pa konnen pèt se nan dènye lè, ou konnen lè w konnen w ap di w dekouraje anpil nan dènye lè a l ap rive. Sa w panse? A papi, m pa konnen, m pa konnen sa pou m fè ankò papi, paske m al kay Angie, rele l nan telefòn li pa pick up, moun fè m wont, mande moun pou li, like, m pa kapab ankò papi. Se vre m renmen Angie, men m pa kapab ankò. Wi m konprann, m ka konprann sa. Men si w konnen w renmen l, ou konnen tout, tout sa w bezwen reyisi fòk gen sakrifis. Pa vre? Si w renmen l, m panse w gen sakrifis ou ka fè. Eseye kontinye rele l toujou. M panse sa ki pi enpòtan pou m fè, byen ke m renmen Angie papa, m ap eseye pou m wè si m te ka pale avèk yon lòt moun. Woy! Etire sa nan, etire sa nan zòn. Sa w, etire sa nan zòn. Pa met sa ditou, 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 ditou. Eseye konprann pou sa vle, Angie e gason li ye. Li gen dwa pase yon fi, de fi, twa fi. Wi, oke, li pa gen anyen l ap pèdi. Ou menm se fi w ye, ou konprann? Pa janm lese fè bagay konsa. Li gen dwa menm jan tou, lè w wè l ap ba w imilyasyon, l ap demake w la, gen dwa se lè a k pral rive tou, se tès l ap fè sou w pou l wè ki santiman w. Ou ta eseye fè yon bagay konsa, kounye a la, konsa l ap di w? Ou te deja gen nèg la deja. Sèl sa m menm konseye w, kontinye pale avèk li toujou. Papi, m pa pwomèt ou ke m pral eseye, men kòm ou pale avè m, m ap tande sa w di m nan. Men pou mwen menm, m wè sa k pi enpòtan nan moman, se just eseye bliye NJD. Bon, ok. Rekòmanse avèk zewo. Ok, bon sa w di a, m ka konprann ou, sa se sa, se ideyal pa w. Men sonje m se yon konseye pou ou. Mwen swete ou rele l ankò, ou konprann, pale avèk li. Si pa egzanp ou ta rive kounye a ou wè se vle li pa vle li pa vle pale avèk ou, w a konn tò a pa nan ou menm. Men eseye rele l pale avèk li ankò. M swete ou pote ou pote yon bon rezilta pou mwen aprè sa. Ok, ok papi. Kòm se papa m ye, m ap tande sa w di m yo men m pa ba w garanti ke mwen menm avèk MJ n ap tounen. Ok, antouka m swete sa fèt kanmenm, ok? Ok. M pral deplase la, m ap soti ok? Pa dekouraje, fè figi w fè figi w anfòm, pa eseye blaze tèt ou ok? Dakò? Ok papi. Ban m eseye rele l. Baby. Surprise! Se pa dat m ap tann ou la non, bae. Oh, wow, e vre? Yeah. M panse pote w ban mwen. Oh. Bon, kote w jwenn ak ti chemen sa? Li fè m sonje Ayiti, wi. Li fè m sonje Ayiti. Okontrè, ti flè sa m renmen l wi, m pa konnen. Oh! Oh! Merci. De rien chérie. Apre sa, sa k ap fèt? Ah m la, an pasan kòman jounen w te ye menm? Ah m anfòm cheri, m anfòm. Ou konnen, depi ke lè w fin antre nan vi m nan, wè, menm look m chanje, oh my God! M ka wè sa, m ka wè sa. M vin tou nèf. M pa fin regrèt ke m te asepte desizyon m te pran. Oh, se ou k konn sa w fè pou mwen la bebe. M vin tou nèf. M ka wè sa. Wi. Apre sa, sa k ap bay, sa k ap di? M la, m ap gade w k ap pran vòl, k ap pran elan. K ap pran vòl. Ou renmen sa w wè a? Oh, okontrè, se moun konsa m t ap chèche. Ok cheri, pa fè twòp, pa fè twòp cheri, ann kite l, ann kite l pou yon lòt kou, yon lòt fwa. Ebyen sa w panse cheri, ann fè yon ti mache non. N ap fè yon ti mache? Paske nou gen anpil a pale. Oh wi, nou gen anpil a pale, sitou avan yè. Oh, m te renmen jan w te fè l la. Oh shit! M te renmen jan w te fè l la, cheri. M te renmen jan w te fè l la. Oh, vre? Ann avanse, nou pral la. Ok, dakò. Baby. Mami. Guess what? Pale avè m. M panse w pa t ap ka kenbe m, wi. Oh. Oh, so, sa n ap fè kounya, nou pral lakay? Ou vle al lakay mwen pito? Yes. Ebyen ok. Dakò bro. Dakò, jodi an e pou mwen w ye, m pap lage w menm. Mèsi. Chanm ou vrèman nice. Mèsi. M pa t atann ou ta pral di sa. Paske se chanm gason. Bon, antanke gason, ou vrèman clean. N ap fè efò. Ok. Mete w alèz cheri. Fè kòmsi se lakay ou ye. Mèsi. Apre sa, m kontan ti pwomnad nan ou te mennen nou fè an wi. Ah, ou konnen, chak jou m ansanm avè w, m wè vi m ap vin pi long, strès mwen prale. Okontrè, ou p ap bwè yon bagay? Bien sûr. Li ka du vin, ji, nenpòt sa li ye. M ap pote du vin an pou ou. Dakò. Fè yon ti tann mwen la, m ap vini. M ap tann ou. Dakò, baby. On segond, chérie. No problem. Ok. Not bad. Ok. Non sèlman nèg la look good, epi l clean. I like that. A nou de Angie. Chérie, sa pa tèlman fò non men m panse ke w ap renmen l kanmenm. Aww, Se yon diven ki soti an Espay. Se gwo koze. Kòman yo toujou di, a nou de. A nou de, Angie. Pou lanmou nou. Merci. Ti diven sa m ap bwè an, li fè m sonje premye jou mwen avè w nou te rankontre. Oh yeah? Fason w t ap gade m nan, depi menm jou sa, m te gentan santi m ke vi m pral chanje. Waw! Bon, byen ke nou fèk renmen se vre Angie, bon so far m ka di ke m ap viv yon bèl moman. Nou fè ti soti avan yè swa, waw! W ap fè m viv de bagay ke m potko janm viv. Se jis waw, se jis. B, gon fason w te kenbe m lakay ou avan yè. M ap dòmi, m ap panse ansanm ak bagay sa. Mezanmi adje, men ou pot bagay pitit. Oh! Bon, m ta renmen jodi an ou ban mwen l menm jan ankò baby. Jodi an Jay? Oh! Hey, ou cho papa. Ah! Ou menm ki vin mete m nan eta sa yo manman. Oh! Nou pap ka frape jodi a papa. Oh! Ebyen, kanmenm, ou pa anvi tande yon ti mizik bagay. Waw! Ou nan sans mwen vre. Oh. Of course! On moun tankou w. Ou konn danse Angie? Bon, m pa konn danse non, men kanmenm, jodi a, m ap fè de pa kanmenm. M pral wè w. Oh, m ap eseye. Ebyen ok. Ah, men telefòn. Oh, kot telefòn mwen cheri? Ban m met la pou ou. Ok, mèsi. Bon, be, anvan tou, anvan ke nou fè ti danse a, nou pran ti plezi, m te vle make sure ke m pale avèk ou de relasyon an. Jan m di w la, m vrèman santi m byen avèk ou. Mwen vrèman santi de jou an jou sa m ap santi a pi fò ke mwen menm. Se menm santiman an tou cheri. Ou sur Angie? Oh. Epi dabò Angie, èske ke ou pa gen kèk sekrè ke ou santi ou ta sipoze di m, kèk bagay k ap, no matter what, m ap konprann ou, ou santi w free, ou lib, ou pa gen anyen k ap toumante w, ou pa gen anyen ke m ta sipoze konnen? Sekrè. Angie? Non. Ou sûr? M pa gen anyen a kache w. M vle livre tout bagay nèt. Wi. Paske mwen pa ta renmen ke ou fin fè m santi m byen konsa or ou fin fè m damou apre sa pou w ta kite m oubyen w brize kè m Angie paske sa pa t ap fè m byen ditou. Chérie. Wi Angie. Èske ou wè m se yon tip de gason konsa ki ka fè tout sa w di yo? Angie, mwen pa di ke w se yon tip de gason konsa but aparans twonpe. Ou gen dwa gen yon bagay ke ou pa anvi di m ou m pa konnen. Kèlkonk paske m pa ka atann anyen de ou. So à l'avenir m pa ta renmen ke ou brize kè m Angie. Deyou. Wi Angie, m vrèman seryez. Menm santiman ke w ap travèse anndan w lan, se menm santiman sa k ap travèse m tou. Ou sûr? A 100% chérie. So, ou sûr ke w ap kenbe pwomès ke w fè m, ke w ap akonpanye m nan Angie? Chérie, m poko wè rezon e fason ki pral fè m kite w e ki pral kraze relasyon sa m gen ansanm avè w la. Paske Angie, lè m damou m pa jwe non. Pawòl sa, m renmen l anpil. Ou renmen l Angie? Se rezon sa ki fè m ap stay avè w. Ou renmen l Angie? Wi chérie, m renmen l. Angie, lè m damou m pa jwe Angie. Ou sonje gon mizik ki di lè m damou m pa jwe. Angie, w ap pase m nan rizib? Non, sa pa rizib chérie. Angie, menm ti figi zanj sa w ap gade la, lè m damou, se yon lyon ke m ye wi. Ebyen, lyon a manje m. Sitou sa m konnen m konnen an, ou p ap fin fè m travay sa epi apre sa pou w konprann hey! Non chérie, bagay la ap rete pou ou nèt. Ou t ap jwenn ak lwa nan tèt mwen. Pa enkyete w chérie. Bon, nou t ap pale de danse an chérie. M pa konnen si w still Antouka, m p ap vin fè strès tiye m la, so met ti mizik lan pou m relax mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Tout bagay bon pou regle, bon. Okontrè, m di yon ti pawòl. Pas ce soir. Pa maintenant, pa maintenant. Men kanmenm, ban m yon lòt feeling chérie. Ok, ok, m ap ba w bagay but pas ce soir. Ebyen ok, m pral met yon ti mizik damou chérie, m panse ke w ap renmen li. Ok, m ta swete sa. Cheri. Sa k pase? Kòmsi w te gen yon konpa nan senti w konsa? Oh oh, sa w te konprann? Ah, I try. Ki bò sa? Non, ou konnen. Men cheri, ou kite m malad la. Sa k pase? Ah, ou pral ale, w ap kite m konsa?